Si w renmen Jezi Kris, travay pou li, epi ede sèvitè ki tou pre w la travay pou li. Ou menm ki poko konvèti, m ap di w, Jezi Kris ap frape nan pòt kè w nan Apocalypse 3 vèsè 20. Si w pa ouvri pou li, ou gen pou regrèt pita. Amèn. Bonjou ou bonswa, sa depann de lè wap gade video a. Nou di w byenvni sou chanèl la, ou menm ki la pou la premyè fwa, gade video a atantivman. E ou menm ki toujou ap sipòte nou, nou di w mèsi pou sa. Enben jodi a, nou vini avèk ou nan yon lòt sòti Verite a pa kache. Kòm nou wè sou ekran, gen 3 logo Verite a pa kache, gen nimewo 1, gen nimewo 2, gen nimewo 3. Sa w ta renmen ki pou pwofi chanèl la, jis di n li nan kòmantè. Pa bliye pa ekri chif nan kòmantè a. Si e 1 w ap ekri, ekri l an lèt. Mèsi. N ap kontinye. Jan ou wè l sou ekran an, sa e de pwofil Verite a pa kache a te genyen. Byen, premye a, nou te mete l anvan, e dezyèm lan la, se sa nou genyen kounya la. Ebyen, n ap pale w de logo nou genyen kounya. Logo nou genyen kounya, li gen de vèsè ki ekri ladan, ki fèt nan de liv, de chapit, de vèsè. Kisa yo di? Jan w gade sou ekran, premye a se Amos 6 a 12. Men vèsè nou pran, se vèsè 12 la egzakteman. Kisa nou ekri? Nou ekri, pare kò w pou al rankontre Senyè ou an. Dans cette nouvelle année, nou vin di w pare kò w pou al rankontre Senyè ou a. Se nouvèl sa mwen vle pataje avèk ou, ou menm ki poko gen Kris e ou menm ki gen Kris, ki yon jan ap mòde lage, mòde lage, enben nou vin di w pare kò w pou al rankontre Senyè ou a. Pase li pa dous. Pare kò w la, li gen de sans. Ou pa asepte Jezi nan lavi w, ou pare. Ou asepte Jezi nan lavi w, ou pare. Lè w asepte Jezi nan lavi w, ou pare pou al rejwi avè l. Men lè w pa asepte Jezi nan lavi w, ou la pou al boule nan lanfè a. Al gade nan Matye 28, jan l di a, Celui qui croit sera baptisé, e sa yo ki pa kwè yo peri. Ebyen, nou mete yon dezyèm ankò, ki se nan Danyèl 5 vèsè 5, vèsè 25, di-je. Danyèl 5 vèsè 25, kisa l di? Li di konsa, Konte, konte, peze, separe. Enben, si nou t ap tire yon sijè ladan, se gen yon men k ap ekri. Pare kò w pou w al rankontre Bondye ou a. Gen yon men k ap ekri pou ou. Aktyèlman la, gen yon men k ap ekri pou ou. Lè w rive, lè w parèt devan Senyè a, se men sa ki pral di w ou te pare ou dimwens ke ou pa t pare. Nan nenpòt ka, ou pare. Ou gen Jezi nan lavi w, ou pare. Ou pa gen Jezi nan lavi w, ou pare. Men, se nan, ou pare pou kisa? Ou pare pou lanfè ou dimwens paradi? Enben, se mesaj sa mwen vle fè pase avèk ou diran sèt ane 2021 pou m di w pare kò w pou al rankontre Senyè ou a. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm ki poko asepte Kris, Ebyen, Bondye ap rele w. Bondye ap rele w. Lè w gade nan Amòs la, pwofèt la t ap pale avèk pèp Izrayèl la. Kote pèp Izrayèl la, Bondye te di, li pran Sodòm, li detwi l ak dife, men yo pa retounen. Pou valè mirak li fè devan yo, men yo pa retounen. Ebyen, kounye a, pwofèt Amòs te di yo, pare kò yo pou y al rankontre Senyè yo a, paske Senyè yo a pral pini yo. Ou menm, m ta swete pare w pare a, e pa pou w al pran pinisyon. Men pare w pare a pou se rejwi w al rejwi avèk Senyè a. E lè w gade nan mitan logo a, li nan mitan pwofil chanèl la, di-je, li make VPK. V a se pou verite, P a se pou pa ka, epi tou K, kache. Verite a pa ka kache. Nou jis pran e premye lèt la nan chak mo yo. Depi w wè VPK, ou tou wè se verite a pa ka kache. Ebyen m di w, gen yon men k ap ekri, Danyèl 5 vèsè 25, pare kò w pou w al rankontre Senyè ou a. Se mesaj sa m te vle pase avèk ou, mwen di w pase bòn joune, e si se nan aswè ou gade videyo sa, mwen di w pase bòn nwit, ke Bondye pwoteje w, ke l gide w diran 7 ane pou w fè yon bon preparasyon, se pa preparasyon pou al nan lanfè, men se preparasyon pou al rejwi avèk Mèt la. Ou menm ki tande mesaj sa, fè l pase, fè tout moun konnen, tout moun nan zòn kote w ye a, fè yo konnen ke lè a rive, yo bezwen pare yo pou y al rejwi. Se pa pare yo pa pare. Moun ki poko asepte Jezi, yo pare, yo pare pou y al nan lanfè. Men ou menm ki se kretyen, ou bezwen al fè mesaj la pase pou y al fè yon lòt preparasyon. Se pa preparasyon sa Jezi bezwen. Enben l bezwen yon preparasyon nan kè. Se pa al prepare bèl kay, bèl rido pou tann mèt la, non. Se prepare kè w, prepare nanm ou. Paske se sa mèt la bezwen, yon kè ki sen, yon kè ki pur. Se sa mèt la bezwen. Ebyen ou menm pare kò w. Ou menm k ap sèvi Bondye, sèvi l pi plis. Mande Bondye pou l ede w konprann volonte l. Paske Bondye gran. Se Bondye pou mande èd. Mande Bondye èd, li va ede w. E nan ministè w, ale, mande Bondye èd pou l toujou gide w, pou l pa kite ou fè selon volonte w. Non, mande Bondye pou se volonte pa l pase. M ap ba w ti konsèy sa jodi a. Nan nenpòt priyè w, lè w ap mande Bondye, mande Bondye se pou volonte l ki pou pase. Menm si ou menm ki imen, ou dezire bagay la vre, men mande Bondye pou volonte l pase. Paske se Bondye ki konn sa ki bon pou ou, se Bondye ki konn tout sa ki enpòtan nan vi w. E Bondye di, nan Matye 24, chèche wayòm li an e tout rès bagay yo ap vin jegi. Ou pa bezwen pè. Depi w pare kò w pou al rejwi avèk Mèt la, tout sa w bezwen sou latè yo la, Bondye ap ba ou yo. M ap di w sa, pare kò w pou al rankontre Bondye ou a. W ap pare pou lanfè oubyen paradi. Chwa w nan men w, Bondye ba w libète, se ou menm ki konnen si w ap chwazi paradi ou dimwens si w ap chwazi lanfè. Mwen di w, pase bòn joune, si se nan aswè, pase bòn nwit. Ke Bondye pwoteje ou. Pa bliye abòne e pataje. Sa nou bezwen plis, se pa vrèman abòne a, men se plis moun ki pou tande mesaj la. Se mesaj pawòl Bondye nou bezwen fè pase. Se pa di n ap di w abòne, abòne, abòne pou n gen milyon, milya abòne. Men se mesaj la pou pataje l bay zanmi w, pataje l bay tout zanmi kontak ou yo sou WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, sou nenpòt sa ou ka pataje l la, pataje l. Fè tout moun konnen levanjil la. Fè tout moun konnen ok tan fin ale. Pa gen lè ankò. Se pare pou n pare kò n pou n al rankontre Bondye nou an. Mèsi. Mèsi. A byento nan yon lòt videyo.